Èske w konnen nan moman m ap pale avè w la la menm, gen de jèn ki twouve yo nan yon sitiyasyon ki gen yon zam nan men yo, ki foure tèt yo nan yon jwèt, men malerezman genm nan se yon genm san retou li ye, yo anvi retounen men yo pa ka retounen, jis paske yo te tande yon moun, epi san medite sou sa moun nan di a, san analize sa moun nan di a, yo sèlman aplike. Ann pran egzanp, gen de jèn ki te nan yon travay e ki te gen yon stabilite nan travay kote yo ye a. Epi yon bon jou, li ouvri radyo l oubyen l moute sou telefòn li, li tande yon nèg ki chwazi di konsa, pa gen mwayen pou w ap travay a moun pou reyalize anyen nan lavi w. Men ni. Sa sèlman nèg la nèk tande a, li te gentan santi l pa fèt pou travay a moun. Li te gentan santi non, li gen twòp kapasite pou l wè moun ap pase l lòd, pou moun ap di l men sa pou w fè, men sa pou w pa fè. La a, li gentan santi l anvi konvèti l an bòs la. Alò, piske lè pa gen posiblite, pa gen mwayen pou l konvèti l an bòs nan moman an, premye sa l fè, l leve yon jou, li kòmanse fè tout bagay malman, jiskaske li fè yo mete l atè. Sepandan, mete atè a, se sa menm li t ap chèche. Epi, yo fin mete l atè, se lè sa a l pral vin rann li kont apre 3, 4, 5 mwa, li pral rann li kont ke ti kòb li te gen nan men l lan vin fini, li pa gen anyen l ka fè avè l. Paske tout sa pou l ta kòmanse, li wè l twò piti. E tip de moun li pretann ke li ye a, li pa ka kòmanse ba konsa. Li pa ka kòmanse piti konsa. Epi l di tèt li, non, pa gen lòt chwa. Epi l vin jwenn yon nèg ki vin di l, yo, men sa m ap regle, men konbyen kòb mwen rantre mwen menm. M fè kòb chak jou. Epi li pran l, li foure l nan ekip li. Epi la a, yo vin di l, men kòman, men règ jwèt la, men kòman sa ye. Si w vle la, men kijan w sipoze ye, men kijan w sipoze ye. E règ jwèt sa a, depi w te gentan vin mande pou w antre sèlman, w pa ka fè bak. M pa bezwen di w si w gentan la. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Se yon travay, otomatikman w te gentan vin postile sèlman. Ou pa ka fè bak. M pa bezwen di w si w gentan, si yo gentan aksepte w. Ou se yon travayè. Ebyen kounye a, lè jèn nan vin wè kounye a la se san pou l ap koule pou lajan fèt, epi l di, e la l pral vin di tèt li, èske se mwen menm sa? Èske se mwen menm sa? Èske se rèv sa m te genyen? Èske objektif mwen yo se sa yo te ye? Koule san, vèse san moun, kidnape moun, rale zam sou yon moun otomatikman moun nan fè yon ti ridikil m oblije tiye l pou m pran sa l genyen an. Gen de kou yo voye w al fè ou oblije, ou pa ka rantre men vid konsa. Ou gen zam ki nan men w lan la li menm li pa nan jwèt, ou konprann? Zam ki nan men w lan se pa yon zam dlo, se pa yon zam jwèt. E ou pa ka nèk rete pou w ap gade l konsa. Pou tout nèg ap fè lari pou menm ou di bòs la ou pap ka sòti jodi a. Ki dwa w? Epi se la ou pral konprann ke pito w te rete nan ti travay ou t ap touche chak kenzèn nan oubyen ou t ap touche chak mwa a. Epi jiskaske ou menm ou te pran stabilite w. Sa ou dwe konprann se ke lè yon moun di yon bagay, lè yon moun bay avi l, pwendvi l sou yon bagay, sa pa vle di sa moun nan di a se wi amèn. Se pa paske yon moun li gen, m pa konnen, li gen anpil moun k ap swiv li, epi otomatikman l di yon bagay, sa l di a se wi amèn, sa l di a pa gen a sòti de la. Non! Moun nan ka chwazi bay opinyon l sou yon sijè, men sa pa vle di se repons lan sa. E se la a, anpil nan nou, nou pran nan gwo kou. Se la anpil nan nou tonbe, la anpil nan nou echwe san n pa menm rann nou kont. Paske nou menm nou pa gen kapasite danaliz, nou pa gen kapasite de refleksyon pou nou menm nou fè yon oto-analiz de yon bagay pou nou di tèt nou, ok, sa se sa entèl di, e mwen menm, kijan m konprann li? Kijan m konprann li? Sa sa vle di pou mwen? E youn nan rezon k fè nou toujou la nan selon entèl, selon entèl, selon tèl ekriven, selon tèl powèt. Pa konprann. Nou sèlman, nou ap viv oubyen nou sèlman kontante nou de sa yon moun te di epi nou pran l nou foure nan bwa tèt nou. E nou, nou pa ka panse, se kòmsi n pa imen. Si yon moun di w pa gen mwayen, si w ap travay pou reyalize yon bagay nan lavi w, kounye a la, ou sipoze, premyè kesyon ou sipoze poze tèt ou se, a ki objektif m ap travay? Kisa ki fè m ap travay? E konbyen tan m ta renmen fè ap travay a moun? Sa pou konprann se ke ou ka ap travay a moun epi moun vin ap travay avè w. Anpil nan nou, lè nou bezwen aktivite, nou di tèt nou, mwen m bezwen travay. Lè nou bezwen travay, nou bezwen travay, nou fou. Men otomatikman, nou fin aksepte, otomatikman, nou antre nan travay la, depi n kòmanse gen kèlke mwa nan travay la, nou gentan santi, m pa konnen, nou tounen mèt travay. Nou tounen bòs la. Souvan sou ka di mwen m pa gen bòs, se mwen ki bòs tèt mwen. Men w bliye si se a moun w ap travay. Pase mank de disiplin vin fè ke ou pèdi yon pakèt bagay. Mank de disiplin fè ke ou vin pa gon kote ou ka rete vrèman, ou pa gon kote ou ka stab. Sepandan, si ou gen stabilite yon kote, ou ka jere stabilite sa pou reyalize sa w sipoze reyalize, sa w vle reyalize avèk vi w. Travay a moun pa yon peche. Travay a moun pa ka fè w pa reyalize rèv ou. Si yon moun di w sa, se manti. E kounye a la, èske ou menm w ap viv pou travay oubyen w ap travay pou siviv? Fòk ou bay tèt ou yon limit. Fò w di tèt ou, ok, mwen, m konprann ke m pa gen lòt chwa, m pa gen lòt opsyon pou kounye a, men konbyen tan m vle fè ap travay a moun? E men konbyen tan, men nan konbyen tan m sipoze kòmanse yon bagay pa m? Li pa oblije gwo. Ou ka toujou ap travay a moun epi w ap kòmanse yon bagay ki pou ou. Men fò w gen objektif, fò w gen brand. Fò w pa panse avèk zòtèy ou. Fò e pa bò dèyè w ap panse. Men si w ap pran tout sa moun di pèsonèl, si w ap pran tout sa moun di, w pran yo. Epi w nèk di ok ya, sa moun nan di an se vre, epi ou kòmanse ap w ap fè aksyon, w ap pratike sa moun nan di a, m pwomèt ou. Menm moun sa k ap di sa, jodi a l ka fin di yon bagay, epi demen l vini se yon lòt bagay li di. Li ka vini l kontredi sa l di a ankò. Lè sa w pral di, gade misye k fin fè m fè tèl bagay, epi gade sa l ap di jodi a. Non. Se ou ki te twò emotif. Ou aji san reflechi. Epi men ki bò w tonbe jodi a. Se pou m di w, se pa tout sa moun di ki vle di se sa. Fò w aprann analize, fò w aprann panse, fò w aprann fè refleksyon pa w travay sou yon dosye, sou yon sijè, byen avan ke ou menm ou kouri avèk presipitasyon sou li. Sinon, ou ka regrèt pou tout rès vi w.